Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Kòm m te di nou, chak maten, m fè ti egzèsis la pou kè a, pou lwil la, pou sèl la. Kisa ankò? Lwil, sèl. Kisa ki manke la? Lwil, sèl. Gon lòt bagay, m pa konn kisa li ye. Anyway, pou tout. Lwil, sèl, sik. M pa gen sèl, m pa gen sik. Men m gen twòp lwil. M ap mache pou fè egzèsis. M gentan bwè ti te a anvan m deplase. Yon ti dlo bouyi, m met yon ti sitwon ladan avèk yon grenn lay m bwè. Apre sa m mache, m swèt. Pase lè ke w ap swèt konsa, se kalori k ap soti. Men mezanmi, m pa vle pèdi ti vyann nan sou kò m nan. Jis nan vant mwen, men. What can I do? Bonjou, bonjou, bonjou tout moun an jeneral. Se Queen Esther. M espere nou byen leve maten an. Kenenpòt jan w leve a, di Bondye mèsi. Pase depi w vivan, tout bagay posib. Siksè, tout bagay. Men si w mouri, ou antò, ou pèdi tout bagay, pa gen anyen ankò w ka reyalize depi w mouri. So, enjoy life. One love everyone, se Queen Esther. One love!